Konsèy siperyè sa lè sa a sou pye. Alò, 3 zan apre lwa sa a, Men 3 zan, yo toujou di yo respekte lwa a, men ofon, non. Enben nou, 3 òganizasyon sendikal sa yo, 3 santral sendikal sa yo k ap evre nan pak endistriyèl la, nou mete tèt nou ansanm pou fè valwa, pou fè respekte dwa sou salè minimòm nan e mande Leta mete sou pye Konsèy siperyè sa a. Paske anndan pak la, yo chita sou kesyon lwa ki di ke salè minimòm moute, men yo bay moun yo yon tarif eksesif, e avèk tarif sa a, yo ka peye moun yo 60 goud, 80 goud, 100 goud, yo pa janm rive atenn tarif la nòmalman, e de fason yo menm yo pa peye yo menm sa lwa a di ki ta 200 goud oubyen 150 goud. Nou menm nou di ane sa a, n ap mete fòs nou ansanm, 1 pou n fè presyon sou Leta a, e 2 osi nan kad negosyasyon e jan lalwa WOP la di yo ke patwon yo jwenn lajan pou yo kreye djòb anndan izin nan, e nou menm il fo ke nou menm nou fè valwa pwendvi nou pou ke travayè yo menm yo rale yon souf pou yo sispann fè moun yo travay nan yon sistèm esklavaj modèn. Vwala. Depi aprè piblikasyon lwa sa a, konbyen kòb jounen jodi a yon ouvriye anndan pak endistriyèl la touche? Yon ouvriye touche 2000 goud, 1500 goud, sa depan kijan ke li menm li atenn tarif li anndan an. Chak kilè li touche? E chak kilè, e chak kenzèn oubyen chak 12 jou, eksetera. Men mentnan, men gon politik de peze souse a lenteryè pak la, nan chak izin, yo gen dwa, pa egzanp, nan yon izin ke nou menm nou gen yon sendika, se gwoup AGC, GMC, ebyen, pou yon moun k ap fòlde mayo a, fò l fè 50 bwat, e chak bwat genyen 6 douzèn. E li menm, si l peze byen, li ka rive fè, anfèt, 40 bwat. E chak bwat konteni 6 douzèn. E sètèn fwa, li fè 35 dola, li fè 135 goud, e l fè 125 goud e 200 goud. Kidonk yo peye yo alapyès. Alapyès. D'où, e sètèn fwa, yo pa menm rive yo, yo pa menm peye yo salè minimòm. Salè minimòm nan pa respekte. Pa respekte. E nou menm, nou di, 3 òganizasyon sa yo, la CNOA, la CFOH e la CAT, mete tèt yo ansanm, paske se 3 sendika k ap evre nan pak endistriyèl la a Pòtoprens e dan le Nò, anfèt, pou fè valwa pwendvi n pou respekte dwa sou salè minimòm.